Bonjou bonswa tout fanatik Aïcha yo, kijan nou ye? Jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. Men avan m kòmanse, m ap di mèsi a tout moun ki abone sou chanèl la, mèsi a ou menm ki toujou pataje, ki toujou like, e ki toujou kite yon bèl ti kòmantè. E ou menm ki poko abone, mwen ta swete videyo sa se rezon ki pral fè w abone. Deja, mèsi. Brèf, videyo jodi a kisa l ye? Se yon videyo konsènan de moun ki pa konn kijan pou yo abone sou yon chanèl YouTube. Ok, yon moun ki pa konn kijan pou li abone sou yon chanèl YouTube. Pou w abone sou yon chanèl, kisa w fè? Ou gen pou ale sou YouTube. Premyèman, ou prale sou YouTube. Ok? Ou vini sou YouTube, kisa ou vin fè? Ou prale nan ba de rechèch. Ok? Ou vin, ou ale nan ba de rechèch, kounye a ou prale abone ansanm avèk moun ou gen pou abone a. Ou ale sou klavye an kounye a, ou ekri non moun nan. M pral ekri non Aïcha Rar. M ekri Aïcha Rar. Mwen menm sa se moun sa mwen vin chèche, mwen ekri l. Ou menm, moun ou vin chèche a, w ap ekri l. Ok, l ap woule. Lè m fin rive, ok, ou wè kijan l bay li? Kounye a kisa w fè? Ou peze sou Aïcha Rar. Ou peze sou li. Lè w fin klike sou li, li ba ou l konsa. Ou wè tout sa yo, se tout videyo Aïcha genyen sou chanèl li a. Men kisa yo ye? Se live yo ye. Lè w vin abone ansanm avèk yon moun, ou gen pou gade si se live moun nan gen sou chanèl la oubyen si se videyo. Ou pa gen pou abone sou live. Kounye a, kisa w gen pou fè? Ou prale nan pati ki make videyo, ou klike sou videyo. Lè w fin klike sou videyo, kounye a ou moute, ou moute jis pou jwenn yon videyo pou li. Ok, ou moute. Ok, kounye a la mwen jwenn yon ti videyo ki tou kout ki make bòn fèt drapo. Kisa m fè? Mwen klike sou li. Ok. Lè w fin klike sou videyo an, kisa w fè kounye a? Ou like. Wè li? Ou like videyo an. Videyo ap mache, ann kite l mache. Ok, videyo ap mache. Ou sipoze chèche yon videyo ki kout pou moun ou vin abone a, pou ou kapab gade, pou videyo, pou grenn abone a ka rete. Si tout videyo moun nan long, ou gen pou gade videyo a pou 1 minit 30 segond pou abone a ka rete, ok? Lè w fin li videyo a, sa w fè, ou vin nan pati kòmantè yo, ou ekri non moun ou vin abone a. Kòm se Aïcha mwen te vin abone, mwen ekri Aïcha. Ok? Lè w fini, kisa w fè? Ou moute nan pati pou abone a. Kòm mwen te gentan abone ansanm avèk Aïcha, m ap dezabone pou m kapab abone. Ok? Kisa w fè? Ou abone ansanm avèk Aïcha. Wè sa w fè? Ou abone. Lè w fin abone, ou peze ti klòch lan. Lè w fin peze klòch lan, ou wè l ba w 3 opsyon. Kisa w fè? Ou peze anlè a, ki make todas. Si se an franse pa w la ye, w ap wè l make sou, w ap klike tout. Ok? W ap peze sou tout. Dèke w fin peze sou li, epi ou kòrèk. Lè sa a, nenpòt sa moun ou vin abone an lage, w ap resevwa l avan tout moun. Se la mwen mete fen avèk ti videyo a. Si ti videyo a te enterese nou, pa bliye ban m yon like, abone, epi pataje pou plis zanmi w ka vin abone ansanm avèk chanèl ou a. Deja, mèsi. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchao!